Gon jenòm ki rele Izo, pa Izolan pa m nan non. Izo 5 segond. Gon lòt ki rele Manno, gen youn ki rele Amòs tou, ki rele m nan telefòn yè. Mwen menm moun pa bay nouvèl pou mwen, se mwen k ap bay nouvèl. Tout bandi nan peyi a rele m depi m premye minis lan. Mwen pale avèk tout. M pa de konivans avè yo. Men antanke pè de famiy, antanke premye minis de yon prezidan k pa gen anyen pou l wè ak vyolans, m pa ka pèdi yon grenn moun nan peyi a. Ke l se bandi, bon, m pa konn kisa k kontrè de bandi, m ta di ke l se bandi, ke l se yon sitwayen pèzib. M pale a tout moun. Si nou tande gon moun k ap vin di m te pale a bandi, wi, m pale ak bandi. E m ap kontinye pale avè yo chak jou. Jiskaske m retire zam nan nan men yo, jiskaske yo pran yon pèl pou yo travay, depandamman de konpetans yo, jiskaske yo chèche yon wou pou yo travay latè pou ogmante pwodiksyon nasyonal la, jiskaske yo netwaye katye yo, jiskaske m fè yo tounen de ajan de devlopman. Paske tout moun ap mande m pou m desann anba al kraze yo. Men chak Ayisyen m pèdi, mwen pèdi yon fòs de travay. Ke se nan agrikilti, ke se nan medsin, ke se nan jounalis, mwen menm se pou tout moun la. E mwen bay tèt mwen libète pou m pale avèk yo chak jou. Ke se lajounen, ke se nan nwit. Avan m pa t ap pale avè yo, paske m pa gen anyen pou m wè avèk yo. Men jodi a m se premye minis tout moun. Sa vle di, Izo, 5 segond, n a pale pita, m mete w deja an kontak avèk CNDDR ki pou remèt zam yo. Se lè sa a m ap retire separatè yo ke w di m ki bay anpil pwoblèm. Men m ba w yon tan pou fè l, paske sinon se mi m pral monte anba a. Lè w pa bon nan yon sosyete, y ap mete w an karantèn. Se pou m tounen nan kovid 19, bat pou pa pran kovid 19, paske ou prale an karantèn, menm jan avèk moun k ap fè vyolans nan peyi a.